Mwen fèt nan yon peyi kote se. 2020, aprè Fotokap nou pral kounye a la, ann eksplore Okap nou tounen pou nou tousuit aprè Fotokap, pou n ka eksplore Okap. Men kounye a la nou nan wout nou prale Ilara. Mezanmi, e fans mwen yo mande pou n ka toujou sipòte m, pataje e tout sa ke m poste sou paj Ann Eksplore Okap la. E m mande nou ankò pou n ka kòmante, pou n ka di ki kote nou vle wè, eksetera. Paske Ann Eksplore Okap la pou l ka travay pou nou, pou l ka pote bon imaj pou nou. Bon kounye a, ann nou swiv e kòman pakou a ye, kòman dlo a ye. Apre sa nou prale Ilara pou nou eksplore Ilara. Pow! Yon moun bezwen peyi, yon kote k rele lakay. E pandan ke nou nan wout la, nou pral eksplore Ilara. N ap gade pechè, n ap gade pechè ki vin vann nou pwason la. N ap gade mesye yo. Men afè pa m, e kòman nou santi nou sou dlo a? Èske, di m kòman aktivite yo ye kounye a? Ti entèvyou, ti enfòmasyon. Di m kòman aktivite a ye sou dlo a? Anfòm wi, paske naj la ki di pou nou sèlman. Paske nou pa trape anyen. Men èske nou nan ankadreman pou n fè sa oubyen? Si nou ta jwenn lòt ti bagay pou nou te ka defann nou, bon, donk, nou te ka defann nou paske se li nou ki branch sa nou gen. E chak kilè nou pran dlo a? Nou pran chak jou, wè, jou dimanch se pou nou ta ka poze lakay an nou. Nou pran chak jou. Ok. Ki vle di kounye a lè moun yo ap prale sou dlo a konsa e sou kannòt yo konsa y ap prale yon kote, èske yo kanpe nou pou n achte tankou jan n fèt jodi a la? Wi, menm jan, chak jou sa fèt. Chak jou? Wi. Men èske nou konn vann anpil? Wi, nou konn vann, wi. Lè nou trape bon kliyan, nou vann bon ti kòb. Ok. Lè nou pa trape bon kliyan tou, nou antann afè moun yo. Ok. E si w ta pou yon mesaj kòmsi pou moun, pou envite moun vin achte nan men w, kòman w ta fè sa? Sa fèt se telefòn, m ta fè ki m pa gen telefòn. M pa gen bwòs nan men m ta ka achte yon telefòn. Wè, yon ti bwat ki gen 50 mil goud m pa ka achte. Ebyen antouka, e ann eksplore Okap lakay ou, e l ap pale ak pechè yo la, pou n ka wè e kòman sitiyasyon pechè yo ye pa bò isit nan zòn Labadi. Antouka, nou pral Ilara, nou pral gade kòman sa ye. N ap gade. Fò di moun yo like. Wi, pou yo ka toujou la. Ou ka konekte la avè m la, ou ka konekte. Yes. Ah, qu'il est bon, qu'il est doux d'être vivant près de vous, bien au chaud, détendu, l'esprit qui est rigolant sous le ciel d'Haïti. Oui, je l'avoue, j'en suis fière, j'en suis folle, Dieu merci, et je chante. Ann Eksplore Okap ap fè w viv Ilara. Ilara se yon il, jan non l di l la, Ilara. Men avan tou li te gen yon non, e li te rele Il Amiga. Se la ke Christophe Colomb te gen abitid pou l rekile li, pou l pran plezi l avèk yon bèl ti endyèn ke li te genyen. Ilara se yon il ki vyèj. Li gen yon bèl forè. Forè a antoure de dlo. E arebò e il la, li gen yon sab ki blan e ki fen. Dlo a kristalin. Ki vle di, ou ka kanpe devan dlo a, w ap gade tout anba. Mezanmi, Ilara se yon il, depi yon moun damou tout bon, ou ta dwe ale Ilara, paske se la ou ka fè bèl ti romantik ou, se la ke ou ka jwi lanmou. N ap gade la aktyèlman la, n ap gade forè, n ap gade e kannòt yo ki vini e depoze moun yo. Men sa pa, men gen plizyè sòt ou ka pran e gen plizyè mwayen de transpò. Gen kannòt a bwa, gen bon bòt menm ou ka lwe. Sa va depann de pa rapò mwayen ke w gen nan pòch ou, ou ka lwe. Men n ap gade diferans bòt ki genyen an. Ou ka pran, ou ka lwe nenpòt nan yo. Sof ke sa va depann de mwayen w. Jan m di nou an la, Ilara se yon kote ki sonb anpil. Ou alèz, ou respire bon lè. Malgre ke li gen anpil solèy, li fè chalè, men lè w Ilara vrèman, ou pa santi chalè a vre, akoz de van k ap vante a. Pa bliye ke yon il, se yon moso de tè ki nan mitan lanmè. Jis m esplike nou, paske tout moun deja konnen kisa yon il ye. N ap gade ke kòman forè a vyèj, pa gen kenn moun k ap nwi w, ou pa gen pousyè, ou pa gen bri. Se la ke tout moun ka vin panse, ou ka pran yon liv epi ou di, a, mwen chita Île à Rat, pou ekri tèl liv. Se yon bèl plezi. Se yon bon moman, se yon bon lye ke ou ka jwi moman tou avèk fanmi ou. Ou menm ki ta renmen vizite Île à Rat, men ou pa gen moun pou ki prepare sa pou ou, nou kwè ke staff Ann Eksplore w kapab ede w. Ou kapab rele nou nan 36 73 21 33, 36 73 21 33, 37 47 07 42, 37 47 07 42. Antouka, fan mwen yo, se te yon plezi pou m te prezante nou Île à Rat. M espere ke apre ke nou fin gade videyo sa, n ap enterese vini Île à Rat. Se te Cassier Stevens. Gwo bèl. Mèsi.